Bonswa tout moun, mwen se Fabienne Divina. Byenveni sou Radyo Televizyonè, se toujou yon plèzi pou n antre lakay ou pou nou enfòme w de tout sa k ap fè aktyalite. Nou di w mèsi pou ou menm ki deja abòne, ou menm ki poko fè sa nou ankouraje w abòne pou w pa rate okenn nouvèl enpòtan. Ba nou yon like si w renmen videyo sa, fè kòmantè pou di nou sa w panse e pataje videyo a pou nou silvouplè. Mèsi davans. Jounen final kanpay ansyen prezidan Trump lan avan eleksyon 2024 la sanble ap mete l anba gwo presyon ak sonday ki montre yon kous ki sere. Se yon, nou kapab di se yon gwo enpòtans pou tou 2 pati yo. E ansyen prezidan Trump ap fè fas ak anpil strès pandan l ap fè kanpay pou ranfòse sipò nan eta kle yo, tankou Pennsylvania, Georgia ak Wisconsin. Enkyetid ansyen prezidan Trump lan akoz de ogmantasyon sou elektè endesi yo ak enpak mobilizasyon Vis Prezidan Kamala Harris fè nan nivo sa a, nou kapab wè nan kèk jou ki sot pase yo, espesyalman nan eta batay yo ki gen gwo enfliyans nan rezilta eleksyon an. Ekip kanpay li a ap sipliye pou plis efò nan dènye minit sa yo e pou vize plis votè, sitou elektè endesi yo, nan jou eleksyon an. Yon lòt faktè ki lakoz kè sote ansyen prezidan Trump yo, se chanjman nan modèl vòt alavans yo, kontrèman ak 2016 ak 2020. Repibliken yo te plis asepte vòt alavans yo, men demokrat yo toujou gen yon avans solid, sitou nan pati gwoup jèn yo ak minorite yo. Tandans sa a ta ka bay Vis Prezidan Kamala Harris yon avantaj si li jwenn yon kantite vòt nan vòt alavans yo. Nan yon rasanbleman dimanch ki sot pase a, ansyen Prezidan Trump ap mete plis presyon sou demann li pou yo deklare kandida ki genyen eleksyon prezidansyèl la nan jou eleksyon an. But for future elections, I won't be even a part of it. But you ought to damn well go to paper ballots, you ought to go to voter ID, and you ought to have the election over by 9 o'clock. I'm hearing now they're going to take weeks. Can you imagine? They spend all this money, all this money on machines, and they're going to say, we may take an extra 12 days to determine. And what do you think happens during that 12 days? What do you think happens? These elections have to be, they have to be decided by 9 o'clock, 10 o'clock, 11 o'clock on Tuesday night. Bunch of crooked people. These are crooked people. You know, in California, they just signed a bill that if you're an official or anybody, you're not even allowed to ask anybody for their voter ID. And if you do, you've created a criminal act or something. I mean, they only do that because they want to cheat. What the hell are they doing? The whole world is laughing at us. They're laughing at us. You know what? And if nothing comes out of this whole thing, it's going to teach you you damn well better get a different system. And these bloodsuckers up there, they do nothing about it. What a shame. What a shame. That's why they laugh. The world laughs at us. They all have elections. Sepandan, sa sanble gen anpil pwoblèm e sa kapab kreye anpil difikilte e li gen plizyè rezon ki fè l ap difisil pou yo reponn ak demann ansyen prezidan an. Premyèman, anpil eta te aplike mezi pou akòde vòt pa lapòs pi popilè nan dènye ane yo. Chanjman sa yo pèmèt votè yo plis fleksibilite e yo kapab gen plis opsyon fason yo kapab deside pou yo vote. Espesyalman apre pandemik covid 19 la, konsa balòt yo ka toujou ap rive apre jou eleksyon an, sitou nan eta kote balòt yo ki gen dat sou li avan jou eleksyon an ka konte si yo rive nan yon sètèn dele. Sa ka mennen nan reta signifikatif nan finalize rezilta yo. Se sa ki fè li difisil pou deklare ki kandida ki genyen eleksyon an nan jou eleksyon an. Dezyèmman, pwosesis elektoral la regle pa lwa eta yo, e chak eta gen pwòp règ li sou fason yo konte vòt ak rapò yo gen pou yo bay sou kantite vòt ki genyen. E nan kèk ka, eta yo ka pa kòmanse konte balèt yo, balèt pa lapòs jiskaske jou eleksyon an, sa ki ka ogmante tan an pou anonse rezilta yo. E li enpòtan pou gen presizyon plis pase vitès ki pa esansyèl, paske deklarasyon ki fèt twò bonè ka mennen nan enfòmasyon ki pa kòrèk ak mank de konfyans nan pwosesis elektoral la. So, eleksyon nan tan pase yo montre ke konte vòt yo ka pran ti tan, sitou nan eta batay kote diferans yo minim. Pa egzanp, eleksyon 2020 an te montre plizyè eta ki te pran plizyè jou pou finalize konte vòt yo. Nan kontèks sa a, lide pou deklare ki kandida ki genyen nan jou eleksyon an pa ka sèlman enpòtan, men li ka afekte entegrite sistèm elektoral la si ta gen presyon sou ofisye yo pou yo prese konte vòt yo. Nou kapab di ke finalman, ofisyèl yo dwe pran anpil pridan nan konte chak vòt, e sa esansyèl pou kenbe konfyans piblik la. E nou kapab di, an repons, ekip ansyen prezidan Trump lan ranfòse estrateji mobilizasyon eleksyon an, se pou yo kapab fè plis efò pou plis vòt nan jou eleksyon an. Kòm jou eleksyon ap pwoche, tout je, nou kapab di, tout je fikse sou Pennsylvania nan moman an la. And a very, very special hello to Pennsylvania. What a great place. And I'm thrilled to be back in this beautiful Commonwealth with thousands of proud, hardworking American patriots. That's what you are. Hello, Pennsylvania! Can we hear it for Elizabeth? Let's hear it for Elizabeth. Good afternoon. All right, Allentown, are we ready to do this? Are we ready to vote? Are we ready to win? Oh, it's good to be back in Pennsylvania, and it is good to be with so many incredible leaders. Yon eta kle ak 19 vòt elektoral. Istorikman, Pennsylvania te gen tandans vòt demokratik. Vòt pou kandida ki genyen an te 83 pousan nan eleksyon depi 1992. Se sa ki fè l yon eta batay esansyèl pou tou de kandida yo. Anplis de sa, Pennsylvania, plizyè lòt eta batay ap jwe yon wòl enpòtan nan rezilta eleksyon an, enkli Wisconsin, ki montre yon melanj sipò pou tou de pati yo nan dènye eleksyon yo, ak Michigan, kote zòn endistriyèl yo ka enfliyanse vòt yo, e North Carolina ak Florid tou, e nou kapab di yo renome yo pou popilasyon divès yo ak chanjman e nan politik, e chanjman nan pati politik, e Arizona ak Georgia te vin tounen eta batay nan dènye ane yo, sa ki reflekte chanjman ak angajman votè yo. Kanpay nan eta sa yo enpòtan, e nou kapab di kandida yo ap konsantre sou kesyon kle ki rezone avèk votè lokal yo, tankou ekonomi an, swen sante ak jistis sosyal. I'd like to begin by asking a very simple question. Are you better off now or that, just remember this. I'll tell you what, you remember it. Do you like it better now or 4 years ago? Well, ask it a different. Do you like it better now or 4 years ago? And I've come today with a message of hope for all Americans. With your vote on Tuesday, I will end inflation. I will stop the invasion of massive numbers of criminals coming into our country. Thank you very much, Kamala and Joe. And I will bring back the American dream, and we'll bring it back stronger than ever before. Kamala broke it, and we will fix it, and we're going to fix it fast. And here. is my pledge to you. As president, I pledge to seek common ground and common sense solutions to the challenges you face. I am not looking to score political points. I am looking to make progress. And I pledge to you, and it is my pledge to you to always put country above party and self and to be a president for all Americans. Avèk chak kandida ap eseye asire baz yo pandan y ap fè apèl a votè ki pa deside yo, e sitou nan eta batay sa yo ap finalman fòme rezilta eleksyon prezidansyèl la. Kòm nou ap mache nan jou eleksyon an, 5 novanm, ki se demen si Dye ve, nou kapab di madi k ap 5 novanm, Tou 2 kandida yo, ansyen Prezidan Trump ak Vis Prezidan Kamala Harris, ap fè dènye efò yo nan zòn kritik sa yo, konnen ke rezilta nan Pennsylvania ak lòt eta batay yo ka detèmine kiyès ki bral okipe plas prezidan nan Mezon Blan an e pou 4 ane k ap vini yo. Pennsylvania tounen yon eta ki pi enpòtan pou tou 2 kanpay yo, e li se yon eta batay kle ki gen pouvwa enpòtan pou detèmine rezilta eleksyon an. Pennsylvania ak 19 vot elektoral li yo fè li yon eta enpòtan ki jwe yon wòl nan eleksyon an. Kidonk, tou 2 kandida yo ap mete anpil enèji nan mobilizasyon votè yo ak estrateji kanpay nan dènye minit sa yo pou eleksyon an, pou jou eleksyon an rive. E nou di w mèsi pou ou menm ki te ba nou tout atansyon. Se te tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Mwen se Fabienne Divina. Mèsi pou ou menm ki toujou pataje videyo nou yo. Si w renmen videyo sa, ba nou yon like, fè kòmantè. Bòn a sware, babay, a la pwochèn.